pa tande l ankò. Nèg sa madanm li pa janm pap kenbe l. Madanm li dwe kenbe l la, m pa tande l ankò. E sa m pa renmen an menn, wè. Ou deranje m la. M ap pale avèk bòs mwen, ou deranje m. An tann dat ou kanpe la w ap sikre epi tou m deranje w. Ki lè w tande m ap sikre a? E sa m pa renmen avè w la menn? E sa m pa renmen avè w la? Oh, bon m ap pale avèk yon moun ou deranje m konsa. Afè kòb mwen m ap regle la. Ki afè kòb w ap regle Soso? Bliye depi kilè w sòti avè m Soso? Dènyèman m sot avè w. Ki dènyèman? Depi semèn pase an wè w sòti avè m Soso. Kounya la w vin kanpe la w ap sikre nan telefòn w ap di m a gran bòs. Avwè m sot avè w, dènyèman m sot avè w. Ki afè w sòti avè m Soso? Depi kilè nou pa fè m sa, m ap pale avèk moun mwen. Soso wi. Deranje m menn. Ah, bagay ki gade. Soso! M pral regle sa m ap regle menm. M ale. Pitit mwen, kòman m pral fè antre lakay mwen la se ou k pral ede m. Sa w gen la chita non. Sot nan lanmè a, nèg la pa konnen. Sa w fè konsa? Kòman sa m ap fè konsa? Pa di m koz l ap fè w fè jalouzi, sa w anvi fè de menm. L ap fè m fè enbesil, sa w konnen daprè ou menm. Non, pa fè m sa. E zanmi m ou ye, m pa kite mal, okenn mal rive. Konn se fi w ye, pa obligatwaman pou w ap fè menm jan avè l non. Si, m pa fè menm jan avè l. Men ou wè si m okipe nèg sa, tèt mwen ap cho. M chita nan kay la, l mete m la, se kòmsi yon bwa bale, l ap soti ak fanm, l ap mennen fanm soti, mwen m pa janm soti. Pa kont mwen menm ki fè jounen pou fanm nan. So depi demen, depi semèn pase m pa janm wè l. Jodi a m fè jounen chita nan kay lan e kounya m vin fè ti detèt mwen la, m sot fè zong mwen, m tou pase m chita. M pa fè anyen serye konsa non. Kounya sa w ap fè pou rantre? M sot nan lanmè, m sot pran plezi epi m fini. Ou sot pran plezi. Sa l panse nan tèt li an? E si toutfwa l vin arive konnen? Sa l ap konnen? Ebyen antouka, talè an fè kwè l pase la. Enben, ou menm ki pral di l sa? Mwen menm ki pral di l sa, m p ap janm rann ou sèvis sa chouchou. M ap just ba w konsèy, mete w nan limyè, men m p ap janm rann ou sèvis sa. Lakay mwen. M pa konn sa w pral di, w ap di m te lakay ou, oubyen m pa konnen, m te pase jounen avè w. Apèn m wè l pase la, m pa konn kote l ale, m pa konn si se dèyè. Enben, antouka, di manman w te malad, m t al lopital la avè w, m t al wè l pitit. Sa vle di degaje w pou ede m antre lakay mwen, paske m bezwen antre. Ale, degaje w pou ede m antre pitit. Ben ok, antouka, lè sa bon di l bon. Ale pitit. Kote w prale manman? Timoun, m gon randevou la, kèk mwen m ap la. Bagay sa toujou? Ki bagay sa? Sa ki bagay sa? Monchè, ou anraje! Men kisa? Kote w konnen m prale? Mwen di w mwen gen yon randevou. Ebyen se just yon kesyon ke l poze w. Ebyen m gen randevou. Men gad, m tèlman prese la, nou kanpe m sou wout la. Kote n sot la nou menm? Nou sot nan lari, timoun. M sot yon kote, fò m ta sou men m, pa vre? Kòman sa? Bon, w sot yon kote, m di w m gen randevou. Medam, pa prete non. Sa k pase? Bon, e pa m pare nou. Aprè piga w vin rele nou pou di nou anyen. Medam, men nan kisa w pran, men nan kisa w pran non. Wè pwochèn fwa lè w ap kouri, n ap kite yo bat ou tande. M ap di nou sa k pase timoun. Pa prete nou tande, m prese medam. M ale nan wè nan ah. Yo, Harold, m pa konprann anyen non menn. Peyi a vire tèt anba, lè w gade w wè entèl te avèk entèl, lè w gade w wè l al pran entèl, li pran zòt. M pa konprann peyi a. Medam yo pa bon menm non. Monchè, jenès la fin fini. Ou konn sa k pi di nan bagay la, mwen menm, m ap remake sa lontan. Medam yo, yo sou kou, mesye yo menm te pi sou kou ke medam yo. M pa konprann anyen. Medam yo cho, se gason yo menm gade. Alo Soso! Kòman w ye cheri? Se, alo Soso, depi lòt bò a la m ap pase, m voye je m wè w tèt atè, m wè w tris, sa k pase menm? Ki pwoblèm ki genyen? Ah, ou konnen m renmen ansanm a Soso. Soso k ap ban m pwoblèm konsa wi. Soso sa tounen nan bagay ap ba w pwoblèm ankò? Ah. Lè se pa a fi m kenbe l, se nan telefòn m ap pale a fi. Epi sa ki rèd la, m ap pale a Soso, Soso prèske bat mwen. Soso wi. Oh oh wi, l ap fè gran kòlèt sou mwen. Depi maten la nou te nan yon ti kont, m pa menm wè kote l fè m. Ou te gen chèn. janm gen kou la, mesye. Ou gen ble, ou gen woz, ou gen jòn. Sa vle di miltikolò. Epi mwen gen ti balansin lòt bò a, konsa pou n al fè yon ti kote. Oh, e vre, ann al sou balansin. Ann ale cheri. Ann ale baby! Ay. Poko, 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 cheri. Poukisa? Epi mwen menm la menm ti krèm, ti bagay w ap ban mwen bwè, m ale. Ah wi, ok. N ap tou fè. Pi bon. N ap tou al achte. Ou pa konn kot machin nan ye di w ap tou fè. Oh, men machin nan tou prè a wi. Pi bon. Ok. Ok, talè, talè, talè. Fò nou rive n ap. Sa w panse? Ok. Very good. Kounya si w gen yon fi, w ap bat pou w jere l pou maryaj ou tande yo rele w mawozo. Balè konsa li ye konsa li ye. Jenès sa fò yo ta refòmate jenès sa pou yo ban nou jenès nou te genyen. Bèl bagay ki te genyen lontan, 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 lontan. Men misye wè demwazèl la bèl, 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 bèl tankou akansyèl. Ou pa konn sa l gen nan tèt li. Kounya ou pral chanje gade gade kijan wap swe tèlman jalou bagay sa tèlman jalou fò kite gade fò kite stil sa yo cheri bagay sa pa alamòd ankò nèg ap fè w panse bagay sa pa alamòd ankò okontrè cheri mwen menm ansanm avè w gade byen pou wè nap fè yon bèl koup. Ah ou tou wè m tou tris la ou sot kote w soti. Enben se sa m di w m di w mwen menm m pa vle wè w tris paske lè w tris sa l fè repèkisyon sou mwen. M konnen wi men. E sa fè m travèse la m pote yon ti lajwa nan kè w cheri. M konnen wi. Mèsi antouka mèsi. Ou wè, m pa kache di w sa. Ou konn sa deja, san m al avè w. M pa ka wè Soso k ap maltrete w, Soso k ap fè w fè jalouzi avèk lòt fanm. A lòt fanm Soso ap pran yo pa bèl yo bèl ke ou. Soso pa konn sa l gen nan men l lan. Bon, ou konnen, m petèt, m panse petèt nan kèlke jou k ap vin la, mwen ak Soso n ap tounen menm jan ankò. M panse l ap pran konsyans. Cheri, bon mwen menm, apati de sa m sot wè a la, wè w menm avèk Soso, nou pa, m pa panse ke nou ka tounen menm jan ankò, paske mwen menm m p ap kab kite Soso ap fè w tris konsa. Paske m di w sa deja, san m al avè w, m vle genyen w mwen menm. Antouka, kote w prale la menm chèlbè konsa? Cheri, gade se pase m ap pase nan lèl la la, m pral sou plas la. Ou pral pran bon van. Ou konnen, chak aprè midi, depi l fon lè, fò nou tou al sou plas la pou n al kale kò nou, ou konprann sa m di w, m al pran yon ti van. Antouka, mwen E sou plas la m pral la, epoutan, pandan m lakay la la, m ap benyen, m ap fè imajinasyon m, m wè ke m kwaze ansanm avè w, epoutan se sa k rive vre. Enben, rèv la tounen reyalite. Men cheri, mwen menm m vle rèv la tounen reyalite pou bon. Ah, m pa manke mo. Non, sa w wè m di w la se sa, paske ou wè mwen menm, m gentan ap fè plan m la pou m konnen kòman mwen menm m pral genyen w. Antoulèka, kite m al sou plas la, m al trase plan an, pou m konn kòman ke m ap genyen w cheri. Gad kòman m met lajwa nan kè w. Hein, yon nèg k ap met lajwa nan kè w, se yon nèg ki sipoze bò kote w. Tristès la, m t ap byen al chita la tou al kontinye. E vre? Wi. Akò pito nan tristès la ke w akonpaye m sou plas la? M kòrèk la, yon lòt lè. Ebyen, ok cheri, m espere sa. Ebyen, ok, ou dakò? Ok bebe. Dakò. Panse ke Johnny Bob Ok, ok Johnny, m ap panse a sa. Mwen renmen yon fanm menn pou yon lòt menm menm ap domine. Epi ou pa wè nèg la menn k ap domine fanm nan. Zanmi m sa k pase la menn? M sou plas la la, e fò w rive kote m non, m gen bagay enpòtan m esplike w la menn. Ah, ou pi devan? Enben oke, m ap vin jwenn ou. M pa konn si w te gentan sou plas la non. Enben m ap vin jwenn ou. Pa gen pwoblèm. Ale cheri, dousman dousman, pa lage kò w fò non. Ale, ale, si w tonbe sa fò. Wi, an ou tou deja, m ap vin jwenn ou la menm. Oh shit mesye! Ah gade Soso avèk Adipedi a wè. Nèg la kite madanm li ap reflechi lòt bò a epi m di m di madan Soso vin la avè m la li t ap tou kenbe Soso la. Ah m konn sa m ap fè ok. M pral voye prèv la, m ap fè foto a, m pral voye prèv la ankò. Sa se yon bon okazyon wi pou m tou gen fanm nan la. M ap tou fè foto misye la, sa, foto sa, m ap voye l gade, m pral pase bay madanm li la kounya, sa, m pa nan fè foto, sa e videyo pou m fè, paske jan ap trip la la, se videyo pou m fè. Se yon ti mawozo l ye, l gen bèl grenn fanm sa, l ap fè l pase mizè, wè kote l vin trip avèk yon sexy la, m ba l videyo, m ap ba l menm selfie m ap ba li, bon okazyon pou m tou gen fanm nan la, pa gen pwoblèm, enhen, m p ap kite l wè m non. M p ap kite yo wè m, fò m byen mete bagay la la pou m ka bay, m p ap kite l wè m. Soso. Soso pran nan zen. Pita Soso, ou deyò, epi Johnny Bob anndan.